Men ki pwomès ou te ka mande m konsa? Ok, ok, bon, ok, ok, bref. Toto. Bibi. Ou ka fè m yon pwomès? Ah, wè lè m di nou entèlijan. Yo, ou smart, m renmen sa wi. Toto. E pat sa m te di w di non. Toto. Bibi. Ou ka fè m yon pwomès? Di wi. Non, m pa tande. Wè m ap pale, m ap pale nòmal. Mwen di w wi, ou di oh. Sa fè m. Wi, di wi. Wi. Ok. Ok. Di wi. Ok, m di wi. Kanmenm m ap poze li, ok. Mwen vle. Tèlman tèlman bagay la mare menm kreyòl m bliye. Ok Toto, mwen vle ou pwomèt mwen ke ou pap lage m. W ap kenbe men avè m. Ah Bibi, pa t bezwen, sa pa t oblije yon pwomès. Ou konnen li li ye deja. Ou pwomèt mwen li. Pa oblije pwomèt ou l. E sa l ye. Pwomès la gentan akonpli deja menm. Yeah, like. Mèsi. Ah. Men bagay ou pa bezwen di, mezanmi. Mèsi. Se yon pwomès ki gentan akonpli. Yon pwomès ki fèt à l'aveugle. Lontan, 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 lontan. Ok. Men m pa renmen moun rebèl non. Ase li pral fè rebèl m ap. Ou renmen an? A renmen nou? M ap pip anba. Ok. Ou gen lòt kesyon? Ou vle m poze w kesyon toujou? M renmen sa. Non. Oh, ok. Lanse match la, lanse match la. Ok, kesyon m ap poze w kounye a sou Instagram pou moun yo reponn? Yeah. Aprè. Poukisa w gen 10 win pandan mwen menm mwen pa gen yonn? Nou gentan jwe 10 match la. Non, men ou te gentan genyen deja, moun ap panse se 10 ou ban mwen. Poukisa moun Men 10 mwen ba ou. Yes, yes, m jwe 10, sa pral fè 11. Yeah, kounye a m sonje. Non. 10 win. Non. Tèt ou pa la. Nou jwe 10 match. Ou pa sonje. Ok. Kounye a la, moun ki bat match lan la, l ap pin, l ap pick up kesyon yo sou Instagram li. Sa vle di n ap fè pòs lan, n ap mete moun yo, epi pou y al poze yon kesyon sou story Instagram. Ok. M fè foto pito. Pou sa w fè foto? Pou poste? Pou m ka mete w nan bay kesyon. Ok. Ki kesyon? Guys, ann tape ekran nou fè m gen. Fò nou kite m. Fòk se mwen ki gen pati sa. Bibi. Ok. M met pa m nan. Ou pa ka fè foto m san otorizasyon m. Don't do that. Ou pa fè foto m ka fè foto silvouplè. 1750 moun, 1700, oh, 1750 pwen. Guys, 1750 pwen, yon moun ban. Mezanmi, yon kado 1750 pwen. E pa konsa? Oubyen. Non, de miwa. De miwa, de miwa, de miwa. De miwa. Guys, let's go, moun pa ka ban mwen la. Kòman w fè konnen de miwa li ye menm? Egzakteman. Li prèske egal a de miwa. So, ah, men de miwa, mezanmi. Yo ban mwen yon tren. On tren, on miwa. M pèdi l. Moun yo pa M pèdi l tou. M pèdi l tou. Fuck! Ah, men kijan n ap detèmine kiyès? Oh non, match la poko fini. M bliye. Match la poko fini. Ou ap genyen m. Jan m wè a la, moun mwen yo pa vle jwe. Mèsi guys. Mèsi, ann jwe guys. Ann jwe. Gad kesyon. Gad kesyon m gentan jwenn la. Gan. Pa gen moun ki gen gan pou nou ka jwe nan gan pou mwen guys. Ann ale bebe m. Moute sou Instagram mwen an. Al poze yon kesyon. Epi mwen m ap chwazi youn nan kesyon sa yo pou m poze HBB pou nou. Silvouplè, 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 let's go, let's go. Mezanmi men gan, m pa bezwen konnen, toupizi. Mezanmi, bay tout sa nou genyen nan gan. Antre ti kado, antre kado 100 pwen, 200 pwen, 300 pwen, Ti bagay de luxe. 2000 li ye wi, nou a 1200. Li menm li a 2200. Kisa n ale Ou jwe pou nou? Genlè gen espwa. Gen espwa wi. Omwen fò m poze yon kesyon, poukisa moun yo ap pede mete gan? Nou pa gen gan guys. Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. M10 mèsi, Watson. Menm non wè m genyen an la, se li menm mwen genyen sou Insta. Menm non, mezanmi jan nan gan. Mezanmi li twò pre m. Li twò pre m. Ann ale, non mwen m ap genyen pati sa a, fò m genyen l. An men ban m silans. Ban m silans. Oh, m silans. Ann fè m genyen pati sa a silvouplè guys, ann jwe guys, ann jwe, ann jwe, ann moute, ann moute, ann moute, nou ka jwenn li wi li a 3000. La 3000, m a 2000. Guys ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. La belle, la belle, mèsi, mèsi li. Fò m di yo mèsi kanmenm, wè m pa di anyen non. Di mèsi, di mèsi. Ann ale, ann ale, ann moute, ann moute. Mèsi, mèsi, mèsi mezanmi. Tout moun, fè m di nou mèsi. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Tout moun, fè m di nou mèsi. Mèsi l'enfant du soleil. Ann jwenn, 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 moute, ann moute, ann moute, ann moute, ann moute, ann moute. L'enfant du soleil. W ap briye pou lavi paske toujou gen solèy. On pati. Guys, on pati, ann ale, ann jwe, ann jwe, ann jwe. Guys, ann jwe. Poukisa nou pa ka jwe pou farina ze? Ta renmen jwe farina ze avan? Pou na fè tire, pou na fè tire ti ti voye ti farin sou lòt tchiou tchiou fè ti lanmou. Ou anvi jwe nan farin? Pou na fè ti lanmou a poze fiou pou na fè ti lanmou santi kri ou wè sa m di w ti bagay pou m ap fè w woule 6 donmbòy pou m ap fè w woule 6 donmbòy la pou m ap fè w manje yo grenn pa grenn o non de lanmou. Ah, l'enfant du soleil. Ann jwe guys, ann jwe, ann jwe, ann jwe. Mezanmi, nou kite fèt nan snipe. Ann snipe, ann snipe. M pap, m pap jwe, gade wè. M pa ta Guys, let's go ann snipe. Ou pat live jodi an, ou pat live pandan maten yo? Non, m pat live, m te just ap. Ki mirak ou pa gon gan? M pa gen gan. Guys, ann jwe pou mwen. M gon gan la wi. Nan douch la. Pote l pou ou. Sa w konn fè a gan? Sa m konn fè avè l? M foubi kò m, m mete l nan men m. Guys, ann snipe, snipe. Snipe, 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 snipe pou li, snipe pou li. Oh, wè, m di snipe pou ou, sorry. E. Ou poze kesyon nan deja? Enfant du soleil. Mezanmi abone ansanm avèk Enfant du soleil mwen ok banm al nan kesyon yo se gen trè bèl kesyon la gad yon kesyon sa pa ladann mezanmi ann respekte bagay yo mezanmi. Ki kesyon yo poze w? Talè non. Fò m konnen, moun yo ap pyeje m. Thank you. Poukisa moun mwen yo pa janm fè m gen yon pati? Ok, m pran kesyon sa. Ou wè, m pa pran. Sa l di, li l. Eseye li premye a pou pa wè m chanje anyen ladan l. Ann ale. M pa byen wè. Li a ekri mande l. Li di konsa, Ma question est la suivante, HBB. Moun sa frape fò wi. Kesyon an di, mande l, si l nan yon chanm a 2 avè w ki premye bagay k ap monte nan tèt li? Si m ta nan yon chanm a 2 ansanm avè w ki premye bagay k ap monte nan sèvèl ou? Nan crâne ou. Yon bèl ti chanm, bèl ti kabann, kote gen ti dekorasyon, nou friz, bèl fenèt ki ouvri konsa chh. Pou demen maten, ah, pou lenm maten, konprann, epi kabann nan, tchoukouk, tchoukouk, tchoukouk. Poukisa kabann nan Sa vle di, sa vle di, sa vle di li gen gwo lèn sou li, sa vle di kabann nan Ou konprann? Humm, moelleux. So yes, si m ta nan yon chanm konsa a 2, ki premye bagay ki t ap monte nan tèt ou? Humm. Podyab. Podyab, ou santi kè w fè w mal pou mwen. Wi. Ou santi kè w ap touye m, kè w fè w mal pou mwen. M fè m mal. Premye bagay nou t ap fè, m t ap antre, m t ap ba w kalen. Nou t ap antre? Mwen t ap antre, m ba w kalen. Non, nou gentan nan chanm nan deja. Oh wi, menm si m te gentan nan chanm nan, m ap ba w kalen. On gwo kalen. W ap ba w kalen. M sere w fò. Wi. Ok. Dakò. Byen fèt. Voye revanch an mwen, e madanm. E kesyon Instagram yo mabyal la, wi. M bezwen poze kesyon pa m yo, guys. Kòman m pa entèlijan? E poutèt sa ou. Ok, men sa n ap fè. Match sa, n ap fè, n ap ekilibre l. Moun ki pèdi a, tande byen wi, e li k genyen. Moun ki genyen an, e li k pèdi. Sa vle di, si m pèdi la, m ap poze w kesyon. Si se ou k pèdi, w ap poze m kesyon. Èske w dakò l konsa? Talè, timoun! Talè, mezanmi! Mezanmi, talè! Èske w dakò? Poko, pa, sispann voye kado! Sispann voye kado, timoun, poko. Sa vle di, si ou bat, m ap poze w kesyon. Sa vle di, moun ki bat la, li k pèdi. Si ou bat. Èske w dakò? Wi, pa egzanp, si w bat match lan la, m ap poze w kesyon. Men si se mwen ki bat, w ap poze m kesyon. Sa vle di moun ki pèdi a, e li k ap poze kesyon. Ok. M dakò. Mezanmi, tout moun nèt al voye kado pou li mwen silvouplè. Li bezwen bat depi talè a nèt. Depi talè a li bezwen bat mezanmi. Tout donatè mwen yo nèt. Tout donatè mwen yo nèt. Pase nan bò HBB an. Voye kado pou li mwen. L'info du soleil. Madji, ale. Jay, ale. Guys, back up, ale. Marvens, ale. Jay 609, ale. Tout moun nèt al jwe pou HBB. M renmen l anpil mezanmi. Sipòte l pou mwen. E vi HBB m. Sipòte HBB mwen. Sa n ap fè? Guys, mwen pa vle. Sa n ap fè m la? M pa vle. Oh! Ann ale timoun, ann ale. Al jwe pou li, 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 al jwe pou li. Ke w genyen? Ke w genyen? On moun ou jwe nan fwa de sa la, gade. Nan ki fwa de? Nan fwa de pa m nan? Dayè, m pa janm ka fè fwa de yo. W ap fè l gras a Dye. 24 moun mezanmi al ba l 24 flè lòt bò a mwen silvouplè. 24 moun al ba l 24 flè, aprè lage tout sa nou genyen nan. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Yes, nou pa bezwen jwe mwen, nou pa bezwen jwe mwen. TikTok mwen gon pwoblèm. Kèt, kèt kot cheri promo ki ta ateri. Vòlè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pa bezwen fwa de a l'enfant du soleil, m pa bezwen l. Wè kòman yo ye? Èske w wè kòman yo ye? Gade m ap fini pèdi fwa de a, men kounya la men poukisa m genyen l? Ok, gade, al bay tout sa nou genyen lòt bò a. Jerry, e pa la m di w jwe non zanmi m, tèt ou di. Al jwe bò kot HBB an. Premye fwa m wè m pa bezwen kado konsa. M toujou bezwen kado men premye fwa m pa bezwen. Al snipe pou li, al snipe pou li. Li vrèman bezwen snipe la. Ki snipe sa? Guys pa jwe. Moun yo tèt anba. Pa jwe. Pa jwe non. Charles. Wi non. Poukisa? Guys al jwe pou Toto. Guys al jwe pou Toto. Al jwe pou Toto. Wi. Depi talè w bezwen bat. Wi. Mezanmi, men, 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 ok. Wi. Wi. Bravo, Miami boy. Ah! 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 An ba ti dlo. Vwala! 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 Ban m kòmanse chache kesyon. La pa gen tèt, la pa gen tèt cho menm non, e mwen k bat la wi. Men non, m pa ka fè koken. Poukisa, antouka, poukisa m di nou jwe pou Toto, se pou mwen nou jwe. Li bon la. Pa bliye m te di, moun ki bat la li k pèdi, moun ki pèdi an li k bat. A di w bat, e mwen k pral poze kesyon. Poukisa tout gason vin jwe pou mwen? Gason k ap kore gason. Poukisa medam yo, oh, poukisa lè m bezwen medam yo jwe pou mwen yo pa jwe? Enfant du Soleil, bon bagay, bon bagay freo, bon bagay, bon bagay. Ankò. Guys, ann jwe, ann jwe. Wi, m p ap gen. M twò lwen. M pa wè sa. E nan fwa 2 l. Mezanmi, abone ansanm avèk top 1 mwen silvouplè. Mwen jis jwe pou li, men. E yo mete m nan nivo ke lòt moun yo pa ka sove la. Pa gen sove la. Tann lòt match lan. L'Enfant du Soleil, tann lòt, tann lòt la, tann lòt la, tann lòt la. Tann lòt la, zanmi m. Mèsi. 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 Mèsi wi. Mèsi pou kado yo. Mèsi. Kounye a, an bon m di nou pawòl, mwen bezwen genyen, pa gen pati m p ap pase a kondisyon sa ankò. Mwen bezwen yon pati pou mwen genyen pou kont mwen menm menm pou m poze kesyon pa m. Poukisa nou kite l poze kesyon? Depi talè l ap poze kesyon. Bon. Kesyon tèlman anpil. Mèsi anpil guys. Nan pati sa kap vini an pou nou jwe pou mwen. Ay. Ok. Tape kò nou, tape kò nou, ann ale, ann ale, tape kò nou, tape. Sa vle di ou pa jwenn youn? Oh! M jwenn, m chaje kesyon. Bon, ban m pran san m pou m li de twa, mezanmi. Paske y ap tou itil mwen lè m bezwen poze ti kesyon m tou. Ban m di nou yon bagay, rele guys, pataje live la pou mwen pou moun ka vin ede m jwe. Silvouplè. Ann pataje pou mwen. Sa vle di w ap chèche sa k pi mal la pou poze m? M konprann. Pase m konnen w jwenn kesyon. Wè, w ap fè tèt mwen cho konsa, m ap chache yon kesyon. Ok, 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 ok. Oh, m ap chache yon kesyon. Ok. M gen youn la wi. Kisa l di? M pa konprann jan w ap bwè dlo sa la epi talè a la. Konnen m tripòt. Se bon dlo. Ah ok, m panse non tèmòs w ap bwè. Ok, men kesyon an. Ok. Banm, banm. Ok. Li di, kesyon an di konsa. Si l ta renmen avè w, kòman li wè dezan ansanm avè m? Sa vle di, si w ta renmen avè m, kijan w imajine dezan relasyon ansanm avè m? Oh, si m ta renmen avè w, ok. Humm, m imajine nou t ap gen yon bèl relasyon. Men m konnen nou t ap fache anpil. Yeah. Kontinye. Nou te ka gen yon bèl relasyon si nou renmen, ok. Konsa tou, nou t ap gen anpil pwoblèm tou. Si ke ou pa chanje. Non, bon, ou p ap chanje. Ou p ap chanje, non. Se mwen k t ap aksepte w jan w ye a. M t ap aksepte w jan w ye a. M t ap oblije. Nou t ap renmen lòt. Nou t ap renmen lòt. Wi, men nou t ap fache tou. Anpil. Wi, sa a se yon relasyon. Wi, gen sa, men ou konprann. Se Toto kanmenm. Sa sa vle di se Toto kanmenm? Toto? Eskize, ann met kesyon an on ti jan. Eskize, pou m ka rezoud bagay la. Lè w di se Toto kanmenm nan, sa sa vle di? Ou vle rezoud li? Ou vle rezoud li? Yeah, yeah, se sa m ap eseye fè la. Pale avè m. Ok. Se Toto. Wi, men kisa sa mean, like, lè w di se Toto a? Ou t ap toujou fè de seri de bagay pou fè m fache, ke ou pa ka chanje. Non, men, e pa fè de seri de bagay. Maybe ou ka jalouz, ou ka twò jalouz. Why pou di jalouz? Sa sa gen pou wè a jalouzi? Se sa l ye. Non. Kisa l ye? Lè w di m t ap fè de bagay, tankou kisa? Ban m yon egzanp. Ou t ap fè de seri de bagay, tankou fè videyo yon fanm k ap gouye devan w, like, relax. M fè yon videyo konsa deja? Kote yon fanm ap gouye devan m? Ou vle wè? Ban m wè l. Oh, avèk plezi, tonton. Se. Moun yo gen achiv. M te bezwen pale de sa. Men ou son moun ki. Ou pa jalouz, non? Non, mwen menm, poukisa? Non. Kanmenm. Men bizarman, gon videyo ou just save li sou telefòn ou. Nou pa ansanm, poukisa? Non. Nou pa ansanm, men ou ka toujou save ti videyo m yo. Kote? Poukisa ou gon videyo konsa sou telefòn ou? M pa voye l ba ou, m pa poste l tankou kote pou moun telechaje l. E m poste videyo sa lontan. Sa vle di, kijan fè yon videyo konsa nan men w? Lè w t ap telechaje l, lè w t ap pran l lan a ki entansyon? Bon, w pa jalouz non, men m just ta renmen konnen a ki entansyon lè w te pran videyo sa. A ki entansyon? Oh, se yon videyo m renmen. Yeah! Bèl videyo, bèl aktivite, bèl bagay. Se yon videyo m wè ti dam nan bouje byen. Kounya. Yo, poze non men. Poze. Bibi. Non, non. M ap mete l. Bibi. M ap mete l. M anvi mete l. Pa fè sa non. Wi. M ap fè l. Bibi. Talè w bagay m ap chache. Sa vle di kisa? Sa vle di mwen menm. M pa ka konprann. Talè m pa ka konprann kòman fè ou pran videyo m pou mete sou story Instagram ou. Like, sa sa vle di? Sa vle di m renmen l, se bagay m renmen. Bon, w pa jalouz.